Mesye dam sosyete, kòman nou ye? Ah, m espere nou toujou swiv ti konsèy yo. Ret lakay nou. Pa sòti si nou pa gen bezwen. Si nou gen bezwen sòti, ebyen, mesye dam sosyete, pa bliye pou nou mete mask, kach ne pou nou kapab sòti. E lè nou sòti, pa bliye lave men nou lè nou rantre avèk dlo ak savon pou nou evite pou nou pa pran e pou nou pa bay kowonaviris. Ti istwa m pral rakonte nou la, se yon istwa ki pase lontan, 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 lè bèt te konn pale. Ebyen, se istwa tòti. Anpil moun konn ap poze tèt yo kesyon, poukisa do tòti, sa yo rele karapas la, po tòti, li genyen tout tras sa a ladan li? Ebyen, men kòman sa te pase. Istwa m pral rakonte nou la, mesye dam sosyete, se yon istwa ki pase lontan, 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 lè bèt te konn pale. Si m di nou krik, n ap reponn krak. Si m di nou tim tim, n ap reponn mwen pwa chèch. E si m di nou krik, n ap reponn mwen krak. E si m di nou ye krik, n ap reponn mwen ye krak. Bravo, mesye dam sosyete. Ebyen, timoun, granmoun k ap tande mwen, Papa Bondye te konn fè gwo gwo fèt chak ane. Li envite zwazo yo vin fete ansanm avèk li. Men, m di li envite zwazo. Sa vle di se pa sou latè non, se pa atè non fèt la te konn fèt. Fèt la te konn fèt anlè. Papa Bondye te gen yon gwo espas anlè a, se nan espas sa a li te konn resevwa tout bèt yo pou li te kapab òganize festen sa a pou yo. Gon yon ane, tòti ki te la, yo wè tòti se yon nèg ki dosil, se yon nèg ki pa mache rapid, se yon nèg ki renmen salye moun, yon nèg ki akeyan. Ebyen, zwazo di, ann envite tòti vin nan fèt la ane a. Yo pale sa avèk li, o tòti byen kontan pou li kapab al nan fèt la. Men, nou konnen mesye dam sosyete, tòti pa gen zèl. Tòti p ap ka monte pou kò l pou li ale. Enben, zwazo yo reyini. Yo di, fòk nou fè yon sakrifis pou tòti. Fòk nou bezwen l al nan fèt la, enben, fòk nou menm nou bay patisipasyon pa nou pou nou kapab fè l al nan fèt la. Enben, sa yo deside, chak zwazo retire yon plim, yo fè tòti kado. Yo retire yon plim, yo fè l kado. Konsa, tòti vin genyen plizyè plim. Li vin genyen, enben, li vin gen zèl. Li vin genyen de zèl, menm jan ak tout zwazo. Li vole, l ale jou a, tout bèt yo vole, vole, enben tòti tou, li vole tou, li ale, li monte anlè a, sou bèl espas Papa Bondye te konn òganize festen an pou zwazo yo. Men, nan festen sa a, mesye dam sosyete, zwazo ki rele pankodenn, e kana, toutrèl, pijon, enben, nan fèt la, yo pa rele konsa. Papa Bondye di yo, nan fèt la, bay tèt nou yon lòt non. Sa fè nou rele èg, nou rele nenpòt non n genyen an, pou mwen, non sa a jodi a, li pa valab, bay tèt nou yon lòt non. Chak bèt ap bay tèt yo non. Chak zwazo ap bay tèt yo non. Chak zwazo ap bay tèt yo non. Lè yo rive sou tòti, yo di tòti, ki non w ap bay tèt ou? Tòti di, bon, mwen menm, m ap rele tèt mwen Yo. Yo di, Yo. A, zwazo tonbe ri. Yo di, kote w pral avèk non dwòl sa a? Yo. Ay, li di, m ap rele tèt mwen Yo. Kounye a fèt la ap dewoule, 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 dewoule. Lè pou yo kòmanse sèvi bwason, Bondye di, Sèvi yo bwason. Moun yo vini pou avanse, tòti di, o, nou pa tande sa yo di? A pa n ap vini, non, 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 e, e, e. Bondye di, sèvi yo bwason. Donk se pou mwen, se mwen l mande pou sèvi. Tòti bwè tout sa k te genyen anndan. Bon, yo kòmanse fè yon ti pen, bagay, men yo kontinye ap danse, ap danse, ap danse. Lè manje a vini pou sèvi, Bondye di, sèvi yo manje. O, o, lè zwazo vini pou fè fas sou manje a, tòti di, o, ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. O, ki bagay sa? Ou pa tande sa Bondye di? Bondye di sèvi yo manje. O, o, kote nou pral la a? Sa non. Zwazo pete koke, miz sosyete. Yo di non. Zwazo di non. O, ki bagay sa? O, bon, nou k envite w, nou k envite w, e ke pou kounye a pou vini w ap fè ava sou nou la, e ke menm manje nou pa ka manje. O, ou frekan anpil, frekan anpil. Ou pa ka fè nou bagay konsa, monchè. O, pale anpil, pale anpil, joure, pale anpil. O! Tòti kanpe dan bann, dan di, dan di pa bay pyès moun manje. O, enben, zwazo di pa gen pwoblèm. W ap ba nou manje, pa gen pwoblèm. Oke. Kòm se nou ki te envite w, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, remèt nou plim nou. Li di, o, kòman sa? Remèt nou plim nou. O, chak zwazo vini. Men pa m, men pa m, men pa m, men pa m, men pa m. Chak zwazo pran plim yo. Yo kite pa, yo deplimen pou tòti. Yo di, wa degaje w pou w tounen lakay. O! Se lè sa a tòti rann kont ke pye l pa t atè, se anlè l te ye. Kòman l pral fè pou l desann? Mesye dam sosyete, tòti gen pwoblèm. Genyen de zwazo k potko ale. Li di zwazo, e, silvouplè, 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 m ap mande nou yon sèvis. M gen yon ti manje la. E, èske nou vle? Ba sa, o, men ou te grangou, ou di, wi, ban m manje. Lè ou fin manje manje a, li di, ki sèvis ou te vle m ban nou? Di, èske nou ka desann anba, silvouplè? Di madanm mwen, m ap tonbe. Tout sa ki mou, eponj, matla, fèy bwa, tout sa k kapab amòti chòk la, pou l mete yo anba a pou mwen, pou m ka tonbe. E konsa, pa gen pwoblèm, monchè, m ka di sa pou ou, monchè, sa pa gen anyen. Men, Papa Bondye tèlman vekse, Papa Bondye di misye, monchè, ou gen kèk minit la a pou ban m la a, paske pa janm gen eskonbrit ki fèt konsa e nan fèt mwen lè m fè yo. Zwazo plonje, y ale. Lè yo rive anba, yo di, Madan Tòti, kòman w ye la a? Li di, A m la wi. Li di, Ou konnen, Tòti nan fèt anlè a la a, alò m pa konn kisa l ap lage. Tòti di, Tout sa w gen ki pwenti, mete yo anlè. Kouto, fouchèt, manchèt, tout sa k genyen bout wòch pwenti, mete yo anlè pou li, paske li di l ap voye yon bagay pou ou. Di, O, mèsi anpil, mèsi anpil. Zwazo monte. Li di, A! Tòti, madanm ou regle tout bagay pou ou, ou mèt lage. Tòti di, E vre? Li di, O. Tòti lage. Tòti ap desann, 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 desann. Men, lè Tòti yon ti jan rive yon distans, li wè bagay yo klere anba a, li di, Sa pa matla non. Sa m wè a la, se pa eponj non, mezanmi. Mezanmi, kote m pral tonbe la? Tòti ap tonbe la. Tòti ap di, Retire yo pou mwen! Madanm nan pa tande anyen. Retire yo pou mwen! Madanm nan ap di, Sa di? Retire yo pou mwen! Tòti desann, desann, li tonbe. Blow! Tòti fè miyèt mòso sou bagay yo. Gen Kalmanson k ap pase. Kalmanson di, bon, Tòti move moun se vre, paske zwazo pa t konn a ki moun yo te annafè. E wè yo te wè Tòti, yo pa t konn Tòti. Men, Tòti pa merite mouri pou sa. Li vini pran mòso yo, Kalmason ti jan glise, li pase sou tout kote kou kase yo, li pase, li kole yo, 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 apresa li remèt Tòti karapas la ankò. Se depi lè sa a, mesye dam sosyete, pou moun ki t ap pede poze tèt yo kesyon, poukisa po tòti gen tout mak sa a sou li? Ebyen, se yon so 17 wotè l te pran. Karapas la te kase, se Kalmason. ki sove l, ki remete l, ki rekonnen l pou li. Mwen menm k ap pase ki wè bagay la, m di, gade eta w. W al nan fèt moun yo. Ou ta danse sou menm rit avèk yo. W al dèyè fè ava. W al dèyè pase pou pran tout afè yo pou ou. W al dèyè pase pou pran tout pou ou. M ap pale avèk li, m ap louvri dwèt sou li. Ah! Tòti vin ban m yon sèl kout dan, mesye dam sosyete. Mezanmi! Sa fè m mal. Tonbe moulen, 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 moulen. M tonbe la pou m kapab ba nou bèl ti manti sa.